Ba yo rèd, konsa menm sa fè rap, m pa wè lò isi. Ok, yo, ok, ban m di de mo e kote flow, kounya ban m tranble blan w, pa wè si pi nwa MC, kounya m ap tranble blan w. E tèl flow, kounya m ap tranble non, bon, kontinye. Paske MC fout tranble dan w. Tranble dan mwen silvouplè. Konsa de tou klere, ou debouche yo, byè nan bouch ou men gwo eklere. Ba yo rèd, ou mèt poze w pral pran lafyèv. Ok. Tande sa, 3 zè tan, 4 zè tan, pral pran lafyèv. Ok, so m fè gran bri a. Trè rapid. Li pran tan, yo ba l prestij pou l jwe. Bay fout. Li pran tan. Ok, Kasa, kasa, kasa. E pa lese le totan. E pote flow, get lyrics. Kounya ban m retouche. Parèt sou beat mwen gen zòtèy, kounya ban m rebouche, debouche. Pote flow kounya frè m ap debouche. M fè erè, m pran ladan m san djòl ou m konnen l ka debouche. Ou pase, l ap tou vid ankò. So, w pa pale sou li a, pran sou, l ap tou vid ankò. Ok, m ap di w. Trè rapid, so gad jan l pase frèt. Misye rèd anpil nan freestyle la, gad jan l pase rèd. On bout freestyle. Sipòte l pou mwen. Alèz. Mayo wouj sa pou dan, sipòte l pou mwen. Ba yo rèd. E pou sa, sipòte l pou mwen, se pa nenpòt ti chen an fwa nan men sipòte l pou mwen. Ban m kon la, koute m byen bay kon la. Sipòte wouj pandan se tan men koulè dan w la. Bay kan w la, boule beat bay kan w la. O m tande w fò o son gadyen vin nan bon kon la. Sa fè m mal depi m fuck manman w, sa vle di m gen tout doulè. Depi m parèt nan de tou n ap rèd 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 epi kout koulè. E pote flow, kounya l gen tout koulè. W ap di se wouj, nwa ou bay manti frè l gen tout koulè. Gen tout koulè, pa okipe w. Egale go, kounya gri ou mèt poze w, koulè dan w wi egale go. Ba yo rèd pa okipe w men pa gen go. E reyèl, sa k fè gòl yo go men pa gen go. Yo bay, e bay doulè ankò, boule trap e koule ankò. Vin ak tout koulè dan w, yo pa jwenn kot koule ankò. E met koulè ankò, boule m e bay doulè ankò. Ou tèlman lèd ou sal, figi w gen doulè ankò. E doulè ankò, m ap toujou ravi menm doulè sou doulè, m ka konprann se koulè chalè djòl ou koulè sou koulè. Ba yo rèd ou mèt poze w, m pa fè rap, isi ba m pa di ou mèt poze w men m pa fè trap. Ok, m pase pou se. Trè rapid, so men fò la, w ap pale de koulè dan. Nan tèt misye frè. Men chòv la. Ok, m ap di w. Ah, e koulè dan misye. Don Abriko e diferan, se koulè dan misye. E koulè dan misye. Ok, m tounen pi rèd ankò. Mwen gen Leyogàn okay, sa vle di m tounen pi rèd ankò. E pote flow pase frè m, ou tounen pi rèd ankò. Dat w ap manje kaka pou te gra, ou vin mèg ankò. E pa djòlè non. Trè rapid, so m pran zonbi sa. An kite Leyogàn ou vin okay. M pran zonbi sa. Trè rapid, so gade gen talan. So mete frè, nan freestyle. Yo, ban m di w, boule pou beat, mete l nan friz. Ok, vini trè byen, m ta montre w machin ou, men pa gen friz, e pa gen tiz. Boule beat, negosye, pa gen priz. Ou pran misye, mete l nan tèt, check, sa se reto. Pou filo m ap di w se bay yon klas. Ou bay misye brèdè, men silvouplè, e ba l yon vaz. Bay yo rèd, sa vle di so men bay yon baz. M ka konprann, e lojik tripotay, m ap ba l yon kas. M ap ba l yon kas. Poze, ban m pran lò pito. Depi m parèt pran ti pyè, pran ti jè, Paul ou pito. E tèt flo, moun nan Paul ou pito. W ap di m pran vaz, MC, tanpri, ban m djòl ou pito. E ban m djòl mwen, kapab di w. Men sa pou l ka danje, ban m djòl ou pou l konsève. Pita pou l ka manje. Bay yo di, konsa pou m pa mande, m pa konprann. Pou pita m ap di w pou w pa mande. Pou m pa mande, kote, m pa wè pa twò pito, depi m parèt, MC parèt sou beat, depi m ka twò pito, e kanpe vit. Chak segond fè m fè l ak kòl pito, depi m parèt, depi w ap rele m ban m anglè, ekòl pito, ekòl pito. Poko fini, nèg m ap simante. Depi m parèt, di m deyò, anndan kay la m ap stil antre. Kote flo, èske w ap konprann flo l ap simante? Depi misye kache atè a, MC l ap fout simante. L ap simante bò ki po. E konsa fòk yo sav. Yo pa kite manje timoun lakay yo jodi tank yo sav. Bay yo di, konsa men l pran lanplis. Yo di w 4 bay ou bay 8 ba. Yo pran lanplis. E pou mouton janm fò, e pou kou janm ap redi venn. Depi m parèt mwen pran 10 15 epi m rantre nan redi 20. E pote flo, kou nan ap redi 20, yo fè m konnen depi lè misye pèdi ptit l ap redi grenn. Bon, m ap pale an kreyòl. E, so l ap pete kanmenm. 25 bò kou la. Tèlman w ap freestyle. L ap pete kanmenm. E rapid, on pil tansyon, wi. Misye bay kouran nan freestyle la. On pil tansyon, wi. Pil tansyon, mèt poze w. Men s on gato kanmenm. L ap pote tonnè boule m ap di w l ap bat ou kanmenm. Ou mèt poze w nan rap kreyòl so l ap chapo kanmenm. Pa pale de mwen tankou de moun men l ap chapo kanmenm. Pase pou freestyle nan vrè non. Gad sa w fè l. Piti a vin la bibò, pran freestyle ou fè sa. Gad sa w fè l. Ok, m ap di w, e rapid. Gad eta pye l ankò. Nèg la te swag pou pale, gad eta pye l ankò. Gad eta pye l silvouplè, m ap tounen depòte l, m ka konprann, gad sa m fè l rapid vit se ou l vin sipòte. Nou menm konnen bagay yo rèd, e kal pou kal, ka konprann w ap pale de piti yo, e sal pou sal. Oh, pa janm panse, non, e ou l vin dèyè, e ti sa w la ye, e pa manman l k ap rele w? E ou l vin dèyè.